Michael, on ka di Michael Benjamin, Mikaben nan ki pèdi nan yon sitiyasyon ke nou tout ap viv li. Moun ki pa t sou plas nan Bercy, men yo wè imaj ki vin jwenn yo. Yo jwenn videyo, yo jwenn tout bagay. E yo jwenn anpil pawòl gen t ap rakonte. Nou tèlman atriste, nou pa deside fè emisyon se swa. Men nou vin di ke non, nou pa ka kite mikwo a fème. Mieux vaut ke n fè yon spesyal emisyon pou zanmi, fanmi emisyon an e zanmi, fanmi e Mikaben. Yon ti rale tou kout de Mikaben. Men nou p ap chita sèlman sou sa, gen lòt bagay pou n pale ansanm avè w. Men yon ti chita tou kout de Mikaben. Mikaben, jenès la, jenerasyon pa l la, yo pral kòmanse dekouvri Mikaben, se apati l te patisipe nan konkou chante Nwèl avèk mizik ki te Nwèl Tristès. Mizik ki te chante Nwèl Tristès avèk yon ti sè li. Kote l ta pral pote twazyèm pri nan konkou chante Nwèl sa ki te fèt sou Telemax pa lekip de Tira. Medam e mesye, aprè twazyèm pri l te pote nan konkou chante Nwèl, Mikaben pa t kanpe la. Li te kontinye travay, kote l te plis lage l, li te konn ap fè rap. Misye te konn ap fè rap, ragamuffin, tou sa. Soti nan rap ragamuffin, li toujou fè lòt tandans tou, paske w ap wè se yon atis ki konplè. Mikaben, li fè hip hop, li fè ragamuffin, li fè R&B, e alafen ou pral jwenn li nan le gwoup Crazy Music. Ou ta pral jwenn Mikaben kòm lead vocal de gwoup sa, ki fè yon pakèt bagay nan kanaval avèk Delice ki te gon gita anraje. Nou sonje kisa Crazy Music te konn fè, ki te gentan byen pran. Mikaben pral divòse avèk djaz li ki se Crazy Music. E pou rezon ke nèg y ap di, bon, paske Mikaben, epòk sa, ou sonje misye te nan polemik avèk kreyòl la, bagay anraje, te konn ap rele jiraf tou etou. Men gen tripotay ki konn mennen, nèg Crazy yo di djaz la te ka fè plis bagay, men Mikaben manke stil devan djaz la, l manke konn anime, bon, misye fache. Li di, yon fwa yo di m pa alèz nan konpa, m ap tounen nan rap mwen. Li pral kite Crazy Music, li pral soti avèk yon tit mizik ki rele Agrikòl yo ye, kote l di ke yo di m pa konn anime, yo di m pa konn danse, yo di m pa konn chante, m ap kite l pou yo. Epi l pral fè mizik sa a, Agrikòl, ki te byen, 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 byen mache. Se apati de Agrikòl ap byen mache, Mikaben ap pèfòme, konn al pèfòme a lòt gwoup tou. Misye pral wè l jije bon, li di li menm li kapab, pou li menm li se yon djaz pou kò l. Li fè beat, li konpoze, misye se otè, li konpozitè, li entèprèt, e li gen plizyè tandans yo lakay yo. Li di si m ap ede yon pakèt djaz konpa, m ap ekri pou yo, m ap fè yo fè hit, mwen menm lè m chante a fè m rive lwen, sa vle di ke gen anpil bagay mwen ka fè. Anben se kòmsa misye t ap pale, ou pral jwenn kote Mikaben pral rele, pral di bon mwen m s on benn pou kont mwen, m ap met Mika devan l epi m s on benn. Li rele tèt li Mikaben. Men Mikaben li te gen kamarad li te konn jwenn ansanm avè l, yo te vin fòme yon gwoup. Yo te vin fòme yon gwoup. E w al wè Mikaben gen yon gwoup ki te vin fòme, menm lè l te rele tèt li Mikaben, li di l s on djaz pou kò l. Gwoup la te vin fòme. Chak lè l bezwen al pèfòme, li jwenn moun. E w ap wè Mikaben te konn jwe anpil kote nan peyi a. Mikaben pral fè yon ti ralanti sou Mikaben lè l kòmanse vin plis aktif nan gwoup Carimi. E avèk Carimi, misye pral pwodui yon pakèt mizik avèk nèg Carimi yo. Li ba nèg yo yon pakèt hit. Si m pa bezwen site tout hit Carimi te genyen, m mèt site pou ou e Bòz la. Bòz la, depi w di bòz de Carimi, ou wè tout Antiyè, tout Ayisyen tou. Ayisyen Antiyè nou ye. Bon, tout moun leve kanpe, tout moun ap bouje Gwadloup, Matinik, Ayiti, e tout kote. Metwopòl, depi w di bòz de Carimi, se Mikaben ki te ba nèg yo mizik sa, fè tout bagay nan mizik sa. Anpil lòt ankò, men nou pran egzanp sa, paske se yon kou rezime n ap ba w, nou p ap chita sèlman sou Mikaben. A, pandan Mikaben nan Carimi, nèg y ap frape ansanm, pral gen, nèg yo te vin ba tèt yo non kote misye pral fè kanaval la, nèg yo anpil bagay, nèg yo pral ba tèt yo non, m mèt di w, polemik Mikaben te gen nan Crazy Music avèk Kreyòl la, misye mennen l anndan Carimi. Ou pral wè Mikaben avèk Carimi, avèk Kreyòl la, nèg yo te vin ap frape. Ebyen, medam e mesye, pou n avanse, pandan misye nan Carimi, pral gen pwoblèm nan mitan mesye yo, jiskaske pral gon premyè coupure de Carimi ki te pran medya, paske yo di nèg yo toujou gen pwoblèm. Men la yo te fè premyè coupure yo, e kote Michael Guirand te bay vag. Li te mande nèg yo 6 mwa. 6 mwa l poze, nèg pa janm tande l anyen ditou. Nèg yo te di yo gen anpil kontra nan men yo. Yo pa ka rete san yo. Yo gen Mikaben ki abitye a djaz la, ki gen estil djaz la nan men li, kòmsi se djaz li. Anben, y ap kenbe Mikaben devan djaz la pou yo fè kontra yo mache. Pandan Mikaben kòmanse reponn kèlke kontra, toudenkou Michael Guirand retounen, kote misye pral retounen devan djaz li. E la tou, Mikaben pral bay vag. Pandan misye retounen, li pa tann 6 mwa, li retounen, li pa tann tan ankò, li vin kite djaz la. Nèg yo di, bon, sa se bagay. Mikaben t ansanm avè nou la, n ap mete estrikti pou fè moun yo abitye a djaz la. Misye annik vini, epi l repati ankò, e kraze l bezwen kraze Carimi, bon, pa gen pwoblèm, nou kraze kite sa. Epi nèg yo tou kanpe Carimi, epi Mikaben pa t rete la, ou pral wè lè ke Olivier Duré pral kite T-Vice, misye pral jwenn Mikaben kote nèg yo pral fè yon diyo. Men diyo sa, li pa t dire lontan. Nèg yo te fin sot yon mizik, apre yon ti tan ou tande nèg yo vin fè yon kanpe la san yo pa janm bay ki rezon ki fè yo separe. Ben, medam e mesye, se konsa n t ap fè yon ti pale de Mikaben, se yon otè, konpozitè, entèprèt, yon nèg ki boure talan, tout jan w vire l, ou jwenn li. Li te konplè. Jèn gason sa ki pral mouri yè swa a 41 an, ki mete Lafrans tèt anba, tout Ayisyen tèt anba.